An 1625, Fransè yo pran nouvèl ke nou gen lò isit. Fransè yo pa pèdi tan, yo anvayi nou. Yo pral poze yo nan l'île de la Tortue, ki se egzakteman la ke n ap gade a. Men sa yo te vin fè reyèlman? Yo te vin vòlè. Moun sa yo te pirat. Yo te vin piye bato. Yo te gen zam nan men yo ase pou yo pran lò. Chak lè Espanyòl yo pran lò ap travèse, mesye yo pran zam, pran lò yo gen nan men yo. Bagay sa vin kreye yon tèt chaje, yon bouch pa gou, yon fache, yon konfli antre Espanyòl e Fransè. Pou gen lapè kounye a antre 2 moun sa yo, solisyon an se pral divize il la an 2. Se sa k fè jodi a nou vin genyen Ayiti e Repiblik Dominikèn. Il la te divize an 1697. Yo te rele isi a Sen Domeng, pati fransèz yo, yo te rele isi a Santo Domingo, pati espanyòl yo. Sen Domeng sa a, se li menm ki pral tounen sa nou pral rele la perle des Antilles. Sen Domeng sèlman pral bay nan tout mond lan plis ke 75 pousan sik ke tout mond lan te konsome, te sòti sèlman lakay nou Sen Domeng. Kiyès ki te pwodui yo? Se te esklav yo. Chak ane yo mande pou yo gen lakay nou 20 a 30 mil Afriken k ap soti Afrik vin Sendomeng. Yo pase 3 mwa nan yon ti bato ke yo te rele negriye, yo kouche nan yon bato konsa pandan 3 mwa. Trètman te tèlman difisil, sou chak 5, gen youn ki te mouri. Anviwon 20 pousan mouri sou bato a, jete yo bay reken manje yo. Ebyen, sa k rive yo avan yo kòmanse travay, mèt la make yo, li ekri non l sou yo. Kòman l fè sa? Li mete yon fè cho nan dife ki gen non l sou li, li tape l sou epol esklav la pou non l ka sou epol li. Yo te konn koupe zòrèy, koupe tete esklav yo, pye, men konn moulen anndan moulen kann, jan m te di l, pa t gen lopital pou esklav. Trètman yo se te vide dlo sale avèk asid pou geri yo. Ebyen, sa vin fè ke yo kòmanse yon mouvman ki te rele mawonaj. Kite plantasyon an, al kache nan mòn. Se sa k fè sou plantasyon an, yo te plase, yo te mete esklav yo bò lanmè pou yo te ka pa t al mawon nan mòn fasilman. Lè yo kòmanse al mawon, se yo menm ki te motè pwosperite, motè pwodiksyon an. Piske pa gen esklav, kòmanse manke sik. Yo oblije itilize chenn pou yo anchene yo, menm pandan yo t ap travay. Nou gen chenn n ap gade la yo, se chenn ki te sèvi pou te kenbe esklav yo. Tèt bèt sa n ap gade la yo, se tèt bèt ke Fransè yo te touye, paske nan Fransè yo te gen 2 gwoup. Gen yon gwoup yo te rele boukanye, ki te konn touye bèt sovaj, gen yon gwoup ke yo te rele flibistye, ki te konn piye bato. Donk sa yo se tèt bèt ke boukanye yo menm yo te touye. Sa se t on chòdwon, chodyè yo te konn itilize pou yo fè manje. Sa a, li date peryòd fransèz la. Nou gen sa yo se chenn ki te konn sèvi pou kenbe esklav yo, nan kou yo, nan pye yo e nan men yo. Sa s on pwa 50. Se 50 kilo. Se t on chenn pou 4 esklav. Fòk mwen di nou ke yo te sòti Lafrik, men yo pa t pale menm lang. E pou anpeche yo kominike, mèt la mete ansanm tout moun ki pa pale menm lang. Chenn pou 4 esklav, se 4 ki te pale 4 lang diferan, yon fason pou yo te ka pa kominike. 2 esklav, 2 lang diferan. Sa yo pral fè kounye a, esklav yo kòmanse kominike pa siy, fè jès, men sa pa t sifi. Yo te bezwen yon lang pou yo pale. Sa yo fè, yo mete zòrèy yo ap tande fransè, yo pran mo fransè yo defòme mo yo, yo kreye lòt mo avèk yo, vin fè ke nou vin genyen kreyòl. Ebyen, nan kreyòl la, nou gen prezans omwen 5 lang. 2 mo tayino, espanyòl, fransè, anglè e 2 mo afriken, ki vin ba nou yon kreyòl ki long, ke fransè yo pa ka konprann. Mo yo tèlman defòme, fransè yo pa ka konprann lè nou pale. Sa ba nou chans pou nou mete nou ansanm, pou nou prepare seremoni Bwa Kayiman.